Si ou poko janm vizite Cormier Beach nan Okap, ou poko konn okenn plaj an Ayiti. Cormier Beach sitiye pa twò lwen zòn Labadi, e pou mwen pèsonèlman se yonn nan pi bèl plaj ki gen an Ayiti aprè Labadi. Kidonk si m t ap fè yon klasman, m t ap mete Cormier Beach egzakteman aprè plaj Labadi. Lè w vizite Cormier Beach, ou pa jis vizite yon plaj. Se kòmsi w antre nan yon lòt mond. Lè w ap pwoche bò zòn nan, ou deja kòmanse santi chanjman an. Lari yo vin pi kalm, lè a vin pi fre, epi yon sant lanmè melanje ak briz lanati ap bat tout sèvèl ou. Se tankou lavi ralanti pou ba ou tan pou respire. Lè w rive nan Cormier Beach, premye bagay ki frape w se koulè lanmè a. Li pa jis ble, li se yon melanj tirkwaz, vèt, epi limyè solèy la k ap danse sou sifas li. Chak vag ki frape sou sab la gen yon istwa l ap rakonte. Sab la mou anba pye w, epi chak pa ou fè, se tankou ou kite dèyè tout chay ou te pote nan tèt ou anvan ou te vin nan plaj la. Gen moun ki vin Cormier Beach pou naje, gen lòt ki vin pou pran foto, gen anpil lòt moun ki vini jis pou yo chita, gade lanmè a epi bliye mond lan pou yon ti tan. Cormier Beach pa sèlman yon destinasyon touristik, li se yon eksperyans emosyonèl. Li fè w sonje jan Ayiti gen bote, jan lanati ka geri lespri, epi jan yon senp kote, yon senp andwa ka pote anpil lapè nan lavi w. Kidonk, ann valorize tout sit touristik nou yo, ann montre lemond valè richès ke n genyen. Kidonk, ann jwi bèl ti peyi nou an. Ayiti dous, mèsi.